Mwen renmen deyò. Men m se yon moun ki onèt a tèt mwen. Mwen se yon malere, m toujou fè efò pou m sere tèt pa m. Anfèt, mwen gen yon lyen afiche paske m toujou kwè nan edikasyon e mwen toujou panse ke depi m etidye, mwen travay, mwen rete pozitif nan yon milye ki pa gen negativite, mwen kapab reyisi. Anfèt, se sa ke m bay tèt mwen kòm opsyon. Mwen se Alex. Mwen toujou fè efò pou m viv yon vi kote ke tout moun ap apresye. Cha mwen menm. Hum. Men ofon, li pa t konnen m. Men li te jis wè m chita epi li kòmanse ap kesyone m, mande m kiyès mwen ye. Onètman, mwen te reponn li, mwen di l, tout sa ke m ye, mwen se Alex, mwen se yon jèn, men m te toujou prè pou m di kisa m ye paske m te toujou onèt pou m di m se yon malere. Mwen m pap la pou tout tan menn. Konprann? M pa mwen gen fanmi m pou m jere tou, m pap la pou tout tan. Ayiti fò pou moun. Paske mwen, paske an nou di tèmine. M tèmine etid ou, m fè tout sa yo, nou pa gen granmoun. Ay tout bagay yo, se mwen k ap fè yo. Sa vle di la yon jou m pap la, m gen pou m gen bagay, m gen frè ak sè pou m jere tou. Sa vle di fòk yo gon moun k ap ede w. Pa pran nenpòt ti bandi nèg k ap mache fimen, k ap bwè kleren, epi pral anpire, anpire soufrans ou.